egzakteman pon Lilèt, oubyen Mase si n kapab rele l konsa. Donk nou kapab konstate dèyè m nan yon bèl bagay. Donk mwen pa konn non l, m pa pral di li rele konsa, li rele konsa. Donk ann Ayiti, ou pa souvan wè jan de bagay sa yo, oubyen moun ki pran inisyativ pou envesti nan bèl bagay konsa. Donk nou konnen reyalite lakay deja, men sa pa anpeche gen de moun tou ki k ap panse oubyen ki soti, ki wè kòman lòt kote fonksyone, epi donk ki vin fè sa petèt yo wè lòt kote a lakay. Donk mwen pa pral pale twòp, m panse nou pral gen pou nou pale avèk mèt espas la. Donk se li menm ki pral gen pou di nou plis sou travay sa k ap fèt an Pon Lilèt. Donk èske ou kapab gon eksplikasyon de travay sa w ap fè nan Pon Lilèt la? Bon, mwen byen kontan resevwa nou nan lakou Kay Majik. Pase pwojè a rele Kay Majik. Se yon pak datraksyon ki fèt patikilyèman pou timoun, men granmoun ka itilize tou. Kòm nou ka konstate dèyè do m nan, gen yon aparèy ki rele Thunder Beat. Thunder Beat la se yon aparèy ki vire, men w ap wè sèz yo ase laj kote ke l ka pran ni timoun ni granmoun tou. Donk, sa vle di pak la, li fèt pou timoun vrèman, men granmoun ka itilize l tou. Sa vle di yon paran ki vin ak yon timoun, l ap distrè l ansanm avèk timoun. Kòman w di li rele? Kay Majik. Kay Majik. Donk, ki kote ide pou fè Kay Majik lan sòti? Bon, fò m byen di w, se yon pwojè ke m ap karese lontan. Paske mwen menm se youn nan moun ki te al etidye Kiba. Se depi 2001 m t al etidye, men m kwè an 2002, yo te mennen nou nan yon pak, kote ke lè sa a mwen alepòk, mwen te deja fini klas mwen, epi kòm mwen di m t al etidye, epi se lè sa a mwen te monte bagay sa a pou la premyè fwa. Lè m fin monte 11 fwa, e youn nan aparèy ke m gen la, ki se yon montay ris, lè m fin monte l 11 fwa, epi m kanpe de lwen m ap admire, m di kèt, èske Okay pa ta bezwen yon bagay konsa? Donk sa vle di ke 24 an pli ta, se lè sa m vin egzekite pwojè a. Men, pèmèt mwen di w sa, se mwen menm ki inisyatè pwojè a, se vre. Men, se lè Jean Louis, lè Jean Louis ki ap fè l. Sa vle di ke m gen frè, m gen sè, e ke ki travay darachpye pou mete nou nan pwen ke nou ye la. Mwen menm pèsonèlman pou kò m pa t ap kapab. Donk se mesye dam yo ki akonpaye m, ou konprann, ki fè tout sa w wè la reyalite. Pwobableman, se yo menm tou k ap rete avè li, ou konprann, pou dirije. Bon, ofisyèlman, n ap inogire le premye me. Ok, se trè byen. Premye me de 2 zè jiska petèt 10 zè di swa. E n ap la, n ap ouvè o gran piblik. Men nou gen yon eksklizivite ke n ap fè, se apati di 15 avril jisko 29, moun ki vle, yo kapab vin fè foto ak videyo sou aparèy yo, men nou p ap woule. Donk moun yo kapab vini ak fanmi yo, yo vini yo fè foto, yo fè videyo. Y ap peye yon ti frè ki se 100, se jis pou yon frè 5 goud. Y ap antre epi yo kapab fè foto, fè videyo. 100 goud, ok. Oubyen 20 dola ayisyen, jan yo konn di. Men la sèl choz ke n ap presize, aparèy yo p ap woule. Ok. Ou konprann, moun nan gen dwa monte, li chita, l fè foto l, li fè videyo. Ok, dakò. Mèsi. Men n ap kòmanse woule, se le premye. Le premye. Nou sot tande avèk anpil atansyon, mèt espas la ki sot pale nou de pwojè a e li ban nou randevou pou premye me 2026 sa, donk se lè sa inogirasyon an ap fèt. Men pa kont, depi 15 mwa sa, e 15 avril lan, donk e l ap tann nou pou tout moun ki vle vini nan yon seyans de foto. Donk, e n ap gen yon ti frè sèlman pou nou bay, ki pa anpil kòb, 100 goud. Donk, vini, mwen envite nou vini, vin ankouraje sitwayen an ki pran desizyon, li ale, li wè kòman lòt kote yo fonksyone, epi li tounen lakay li pou li vin fè l bak.